Nou nan yon moman ki trè difisil. N ap viv yon moman la ki difisil anpil. Men se yon moman nou ta sipoze kale zye nou plis. Nan moman nou rive la, kote nou ye la, nou konnen pi gwo pwoblèm nou nan peyi a la se pwoblèm ensekirite a. Ebyen moun nou vle a, moun nou pral chwazi a, fòk nou reflechi byen. Èske moun sa s on moun tout bon ki gen yon plan ki kapab etire nou nan pwoblèm ensekirite a? Èske s on moun tou si l rive nan palè nasyonal, n ap toujou nan menm kawo nou ye a? Pwoblèm ensekirite ap toujou la, oubyen l ap vin pi mal? Paske m pa kache de di nou, si pwoblèm ensekirite sa vin pi mal, ebyen, nou tout mèt achte ti sèkèy nou met la. Paske n ap mouri. N ap viv nan yon peyi, tout bagay fèmen. Pa gen anyen k ap fonksyone la. Aktyèlman la menm dlo pòtab pou moun yo bwè yo pa ka jwenn. M pa pale nou de manje. Manje a menm pi di toujou. Pèp la se te yon pèp ki te nan grangou, kounye a l vin pi mal toujou. Akòz batay bandi ak lapolis, akòz batay pou pouvwa, akòz enterè politik. Mwen t ap gade yon entèvyou pòtpawòl Revèy Nasyonal la, kote li di, Se sèl Guy Philippe ki ka fè nèg yo depoze zam. Se sèl Guy Philippe nan tèt peyi a ki kapab rezoud pwoblèm ensekirite sa. Èske se vre? Oubyen pawòl sa l di a, kisa k gen dèyè l? Kote l jwenn li? Paske se yon gwo koze l ye. Lè w kanpe w di se sèl entèl ki kapab rezoud yon pwoblèm. Èske lòt yo, daprè mesye a, se kapasite yo pa genyen oubyen se volonte yo pa genyen? Pou mwen menm, se pa sa. Nou konn Guy Philippe trè byen, Guy Philippe se yon nèg pou le moman l toujou demontre l renmen peyi l. Guy Philippe se yon sitwayen anpil ayisyen kwè nan li, anpil ayisyen renmen l. Nan sitiyasyon n ap viv la la, ou ka pa renmen l, mwen ka pa renmen l, men reyalite a fòk nou di l, se li k pi popilè nan sitiyasyon n ap viv la la. E se li menm pèp la vle. Èske misye tout bon vre kapab rezoud pwoblèm ensekirite a? Pou mwen menm, m ap mete l avèk yon 70 pousan, li kapab rezoud pwoblèm ensekirite a. M pral ba nou 2 pwen daprè mwen menm ki fè mwen wè misye kapab rezoud pwoblèm ensekirite a. Premye pwen an, se paske tout moun renmen l. Lè n di tout moun, n ap pale de majorite. Menm mesye bandi yo renmen misye. M pa konn si yo zanmi, m pa konn si yo konn pale, m pa konnen ki relasyon yo. Men daprè pawòl mesye yo, lè y ap pale, nan sa y ap di, ou kapab reflechi w, ou wè yo gen plis respè pou li. Babekyou s on nèg ki respekte misye anpil. Ti Lapli respekte misye anpil. E lè w pale de Babekyou, andedan Babekyou w ap jwenn Chen Mechan, w ap jwenn Krisla, w ap jwenn anpil lòt toujou. Lè w pale de Ti Lapli, w ap jwenn Bougòy, w ap jwenn Jeff, w ap jwenn Izo, paske tout nèg sa yo, yo prèske gen menm koze. Ki vle di si w tande l konsa, se paske gen yon pale, gen yon bagay ki di antre yo menm. E lòt dezyèm pwen an, se paske misye toujou demontre li pa gen konplisite lakay li. Misye toujou demontre l gen volonte. E kisa n bezwen an reyalite pou n rezoud pwoblèm ensekirite a? Se volonte. Yon lidè k p ap nan konplisite avèk vòlè. Yon lidè ki pral dèyè chanje sistèm jistis peyi nou an. Yon lidè ki pral fè yon gran chanjman nan polis la, nan fòs lame a, nan BSAP. Paske andedan tout w ap jwenn genyen k pa bon. Men si ou menm ki rive nan tèt peyi a, ou menm k ap dirije, ou nan konplisite avè yo, ebyen sa p ap janm chanje. P ap janm gen yon chanjman. Fòk nou kwè nan yon moun nou wè k kapab tire nou nan sa nou ye a. Paske mezanmi, ann serye, yon peyi pa ka viv konsa. Sa gen plizyè jou, sa pral nan 2 semèn oubyen si l pa gen 2 semèn nan, Ariel Henry kite peyi a. Depi l kite peyi a, ann di li tou kite pouvwa a tou. Men nèg yo poko janm ka antann yo pou yo jwenn yon moun pou yo met la. Paske yo toujou ap minimize chwa pèp la. Yo toujou ap minimize pouvwa Guy Philippe genyen an, respè l gen devan nasyon an. Paske si se pèp la n ap tande, si se pou pèp la n ap travay vre, ebyen fòk nou bay pèp la moun ni bezwen an, moun ni chwazi a, moun ni renmen an. Pèp la ap kriye tout bò. L ap rele, l ap mande, se Guy Philippe li vle. Ebyen, ann bay Guy Philippe li, jan pèp la mande l la. Men Guy Philippe, konsèy m ap pot pou ou, jan pèp la renmen w nan, jan pèp la vle w la, mete grenn nan kanson w, mete gason nan gason w, paske si w rive nan tèt peyi a, ti gwoup malfektè sa yo pral fè tout sa k nesesè. Y ap fè tout sa yo kapab pou yo elimine w, menm jan yo te elimine ansyen prezidan Jovenel Moïse la. E Guy Philippe, yon lòt bò ankò, fè tout sa w kapab pou w pa trayi pèp la. Si w kite pèp sa a vin rayi w, ou ta trayi pèp la. Mwen pa kache de di w, w ap youn nan mò politik yo. W ap mouri tou. Ou wè jan Ariel mouri? Ariel se yon mò politik. Paske sa a m pa kwè menm yon majistra l ap ka rive ye demen si te vle nan peyi l. Bon m pa, m rive twò lwen majistra non. Menm yon kazèk. Menm yon marichal, jan yo di l la, nèg ki pot bout baton an yo. M pa kwè Ariel Henry ap rive ka nan peyi l ankò. Ariel pap janm rive anyen nan peyi l. Ariel tiye tèt li. Paske l trayi pèp la. E pèp ayisyen an renmen bliye wi, men jou w wè li vire do ba ou, ebyen l vire do ba ou nèt. Lanmou sa pèp la gen pou ou a mesye Guy Philippe. Travay di pou pa trayi pèp la. Travay di pou travay nan bonte pèp la. Travay di pou travay nan avantaj pèp la. Pa konfye nan gason, pa konfye nan nèg yo. Paske si w al bay tout konfyans ou, jan Jovenel Moïse te bay tout konfyans li a, jan Jovenel Moïse te fè nèg k ap sekirize l yo konfyans, Kote l ye la, li pa t ap la. Li te ka pa t gen pouvwa ankò. Se yon bagay ki klè. Men l te ka gen lavi si l pa t kwè nan moun ki bò kote l yo. Si l pa t kwè nan antouraj li yo. Ebyen Guy Philippe, mete gason sou ou. Mete grenn nan kanson w pou w anfas delekan sa yo. Delekan a vès sa yo pou w anfas yo. Si nou di n ap travay pou pèp, bay vrè figi nou, demontre nou nan enterè pèp la. Tande vwa pèp la, tande kri pèp la. Paske nan moman nou ye la, se pa moman pou nou t ap nan chire pit toujou. Se pa moman pou nou t ap batay toujou antre nou menm. Se yon moman de inyon. Paske lè n kale zye nou, fò nou wè entènasyonal la p ap fè anyen pou nou. Fò nou wè caricom p ap rezoud anyen pou nou. Se nou menm ki pou pran desten nou nan men. Se nou menm ki pou fè chwa nou. Ayiti, se pou Ayisyen. Ayiti pa pou blan. Ayiti pa pou CARICOM. Ebyen, medam, mesye, yon lòt fwa ankò, ke Dye akonpanye nou.